le monde, c'est Nell et bienvenue sur notre chaîne YouTube Look Like Us. Et si se premye fwa ou wè nou, salut, coucou, kòman w ye? Mwen menm mwen anfòm. E ou menm? Si se premye fwa ou wè m, mwen se Nell e mwen fè pati de CGS yo, mwen se youn nan CGS yo. E si ou poko abone tou, abone a chanèl nou an, paske bò isi a, nou renmen pataje, nou renmen pran plezi nou, nou renmen bay bon ti konsèy e nou aprann tou de abone nou yo. Alò, abone! Epi, tout moun ki abitye deja, ki fè pati de fanmi nan deja, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Epi, on kòmanse! Videyo sa, se yon videyo ke mwen ak Aline nou te gen entansyon fè, men akoz de sèten peti chanjman, mwen menm m ap fè videyo a, epi n ap wè kòman sa ap mache. Ok, alò, tou dabò, gen anpil moun ki wè tèt mwen menm, tèt Gali, yo di, oh, kòman nou fè, sa nou itilize, eksetera. Men nou toujou ap repete menm bagay yo, nou toujou, kòmsi, nou toujou jwenn moun ki poze nou menm kesyon e nou toujou di menm bagay yo. Alò nou di, olye nou toujou ap repete, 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 nou ka jis fè yon videyo epi tout moun ap jis wè sa nou fè, kijan nou pwosede pou nou fè cheve nou. E jan nou konnen nan kounya Gali, elle est 100% naturelle, ce qui veut dire elle a, kòmsi se yon bagay k ap pase nan lavi Gali kounya. Alò wi, menm jan nou wè nan tit videyo a, se kòman kreye sa routine capillaire. Ok, kisa yon routine ye? Se tout sa ou fè pou cheve w. Routine capillaire se tout sa ou fè nan cheve w kontinyèlman, du genre sur un rythme répété. Ok, men videyo sa l ap plis sou lavaj. Lè w ap lave cheve w, paske avan w penyen, fò w lave cheve w. Je suppose que c'est comme ça que c'est. Alò, avan nou fè yon bèl ti coiffure, et cetera, nou lave cheve nou. Alò, videyo sa l ap plis aksantye sou pwosedi lavaj, du genre netwaye cheve a, ok? Alò, premye bagay, m ap jis di nou an gwo, m ap di nou an grosso modo sa mwen menm mwen fè. Mwen menm, mwen fè pre-poo, shampoo, conditioner, deep conditioner, epi m penyen. Ok. Juste avant de commencer, mwen pa di nou fè egzakteman sa. Men m ap jis ban nou kèlke ti konsèy si nou ta renmen gon routine an sante, non. Pa an sante, kòmsi healthy, kòmsi pou cheve nou toujou fò, et cetera. On routine forte. Antouka, nou konprann sa m di a. Yon routine kote nou gen asirans ke cheve nou vrèman an bòn sante, cheve nou ka an bòn sante avèk routine sa. Alò, la première chose, se faire un pre-poo. Fè yon pre-poo avèk aloe vera, avèk lwil, avèk yon conditioner. Fè yon pre-poo avan ou lave cheve w pou prepare cheve w avèk fenomèn shanpwen an. Dezyèm bagay. Dezyèm bagay pou nou fè se shanpwen. Je vais dire ça tout simplement. Achte yon shanpwen avèk silfat, yon shanpwen idratan. On shanpwen avèk silfat, byen ke silfat pa bon pou cheve nou, et cetera, l ap aseche l, wi se vre. On shanpwen silfat pou nou kapab retire tout rezidi, tout kras pwodui ki genyen nan tèt nou. Yon pwodui, yon shanpwen idratan pou idrate cheve nou pou lè tèt la pa vrèman sal, nou jis bezwen lave tèt la pou nou mete tèt la nan yon kondisyon pou tèt la pa sèk, n ap gen yon shanpwen idratan. Dezyèm bagay pou nou fè, se nou genyen yon kondisyonè oubyen yon rens, jan yo konn di an Ayiti, pou lè nou fin itilize, pa egzanp, shanpwen avèk silfat la, lè cheve nou gentan aseche, nou genyen yon kondisyonè ki pral rebalanse idratasyon nan cheve nou, ok? Sitou, gade tout engredyan ki nan pwodui nou yo. Fòk dlo oubyen aloe vera se youn nan premye engredyan ke nou wè nan ni kondisyonè nou, ni shanpwen. Ok? Kondisyonè a li menm fò li gen ase, tankou li vin yon ti jan gluant pou cheve a ka demele. Paske avèk kondisyonè a, se avè l ou pral demele cheve w, ou pa ka demele cheve w o sèk. Oubyen si ou te fè pripou, ou ka demele cheve a nan pripou a. Lè sa, ou p ap gen twòp travay pou fè lè w ap fè kondisyonè w la, lè w ap fè mouss la. Katriyèm bagay pou nou fè. Katriyèm bagay pou nou fè, se yon deep conditioner oubyen yon beny krèm. Jan yo di l an Ayiti. Se bagay ki pral ban nou dènye gout idratasyon. Paske, kote mwen menm, mwen ka pa fè yon kondisyonè wi, men m pa ka rate yon deep conditioner. Paske se li menm ki pral ban m tout souplès nan cheve a. Se li ki pral met cheve m nan dènye dimansyon souplès, idratasyon, eksetera. Lè sa cheve m pral di, Alelouya. Alò, se sa. Alò, m kwè se yon ti bagay byen senp. Chak moun gen woutin yo. Pa bliye, chak moun gen yon tip cheve diferan. Chak moun gen yon fason pou yo manyen cheve yo ki diferan a ou menm. Mwen menm, m ka lave cheve m a la rigueur. Plis tan m ka fè san lave cheve m se 2 semèn edmi. Ok? 2 semèn edmi. Kote sa ka parès oubyen pa gen tan, eksetera. Men m pa ka fè on mwa san lave cheve m. Paske m p ap ka, nou p ap ka mache sou moun. Paske tèt ou pral grate w, eksetera. Tèt la pral gen movèz odè paske a chak fwa w ap soti, w ap mete dlo, epi nou konn fenomèn nan, medam. Alors, il faut vraiment avoir une bonne routine.